7 yo, nou konnen tout 7 reprezante yon jou de dèy, yon jou de tristès, yon jou dangwas, damètim pou nou menm, lè jovenelyen e peyi Dayiti. Se rezon sa a ki fè nou prezan devan BINUH. Nou prezan devan BINUH pou nou vin mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Nou prezan devan BINUH pou nou denonse Core Group, Caricom, Inyon Ewopeyèn, BID, FMI, Nasyonzini, OEA, ki fè on sèl pou gangsterize peyi Dayiti. Jodi a, se madi, jodi a bay 8 jou depi te genyen yon delegasyon Caricom ki antre nan peyi a. Le menm jou, se kout zam ki mare nan tout katye nan peyi a. Solino anba dife, Bèlè anba dife, tout kote se kidnaping, se bal k ap tire agoch adwat. Sa vle di sa l vle di a. Anben, jounen jodi a, nou vin di lemonn ke sò peyi Dayiti repoze sou do Madan Lalime, sou do BINUH, sou do Nasyonzini, USAID, FMI, BID, Nasyonzini, OEA e Inyon Ewopeyèn. Se yo menm ki mete nou nan sitiyasyon nou ye la. Se yo menm ki gangsterize peyi a. Se yo menm ki asasine prezidan Jovenel Moïse. Nou vin lanse yon mesaj, yon mesaj klè pou nou di yo, nou pa bliye yo, nou p ap janm bliye yo. E jistis, batay pou jistis prezidan Jovenel Moïse lan, li p ap kanpe, li p ap janm kanpe e li pa gen dwa kanpe. Malgre entimidasyon, malgre y ap teworize nou. Yo gen bal y ap tire agogo. Poukisa se kounye a y ap teworize katye popilè yo? Men jodi a, yo gon plan. Lè yo te di ke y ap fè ke an sòt y ap bay zam nan geto a pou nou tire lòt. E apre sa, y ap voye tout rès la an Afrik. Ebyen nèg sa yo wè Jovenel t ap goumen pou Ayiti te jwenn libète l tout bon, yo asasinen Jovenel. Jounen jodi a n ap mande pèp ayisyen an, ann pran desizyon nou pou n goumen pou n jere sa. E n ap lanse yon mesaj klè bay pèp ayisyen an. Nou ka deside nou an men, pèp ayisyen, pèp ayisyen, ann met tèt nou ansanm avèk polisye reyèl yo, vrè polisye yo. Se pa gang yo non, e pa nèg ki vin tire sou nou la yo non, e pa nèg ki vin bat nou yo non. Polisye ki te antre yo, polisye ki solid yo, mete men avè yo pou n ka sove Ayiti. Pou yon ti rès, yon ti rès pou te kapab mete jenès ayisyen an sou ray, ray demokrasi. Ebyen nou menm anndan komite 160 dyaspora Pro Jomo e alye, 7 sa a nou kwè li vle di anpil bagay pou nou menm ayisyen k ap viv ni Ayiti ni aleksteryè. Jounen jodi a nou kapab wè Core Gwoup entènasyonal la, li mafyorize peyi a, li gangsterize peyi a, li rann n ap mennen yon lavi enposib, li rann nou lage ozabwa, li rann chak jou katye popilè yo lage ozabwa, lekòl pa ka fonksyone, sektè prive ki ap bay travay pa ka fonksyone, malerèz pa ka fonksyone, jèn gason, jèn fi pa ka fonksyone. Alò ou kapab konprann nan ki eta Lèzetazini, Core Gwoup, Lafrans lage peyi a jounen jodi a. Alò jounen jodi a nou wè nou menm k ap viv ann Ayiti, sèl mwayen pou nou sovgade peyi a, sèl mwayen pou nou kapab viv yon lavi ki reyèl, yon lavi pou mas la kapab rejwi. Nou menm antanke laprès ki vin la nan sitting sa la, se paske nou wè peyi sa li lage ozabwa. Alò n ap pale devan laprès jounen jodi a, n ap di se yon feso ki pou fèt ansanm, yon feso pou nou kapab mete peyi a sou ray kote li dwe ye jounen jodi a. Paske peyi sa a, kote Ariel lage l nan basen labou a, kote kò oligak kowonpi lage l nan basen labou a, men nou kwè nou menm jounen jodi a ki lage ozabwa, nou kwè se ansanm pou nou mete tèt nou, paske n ap plenyen pou yon fòs entèvansyon militè, paske nou kwè yo p ap ofri nou anyen. Paske diran 20 mwa, si yo t ap fè yon bagay pou peyi a antan ke grann pisans, yo t ap gentan fè l jounen jodi a. Men aprè 20 mwa, yo asasine prezidan Jovenel Moïse, jiska mentnan, lankèt se pouswi. Jiska mentnan, yo poze yon sele sou tout jistis ki te kab mete pèp la nan yon sitiyasyon pou yo kapab kanpe kòm pèp, kòm moun pou y ap viv. Alò, n ap di, atravè de 20 mwa sa a, mouvman k ap fèt nan lari a, pwotestasyon yo, alò nou wè opozisyon sal la te mete tèt yo ansanm, opozisyon enjistis la. Paske yo te negosye pou yo te sakrifye Jovenel. Jounen jodi a, pa nwi, pa sezi, paske polisye vin kagannen nou la. Se nòmal pou yo kagannen nou. Paske polisye yo, yo pa an favè pèp la. Men jodi a, nou ap di pèp ayisyen an, poukisa se pandan ke bato Kanada sou lanmè a, se lè sa gang yo gen bal, se lè sa Kanaran gen bal pou l ap tire, Bèlè gen bal, Nèg Site Solèy gen bal, kote yo jwenn bal la? Kès yo, de Kanada avèk Etazini, jounen jodi a pèp ayisyen, ann kòmanse fè yon sèl avèk frè polisye yo, polisye ki lwa 32 yo, sa ki solidò yo, ann met tèt avèk yo, nou antank pèp la, fè yon batay pou n libere. Yo konnen si gon stabilite, lekòl ap fonksyone, edikasyon pèp la ap fèt, yo p ap kapab fè sa yo vle avèk nasyon an. Epi se poutèt sa, kominote entènasyonal la mete krim planifye sa, yo rele sa gè fwòd. Paske yo moutre ke se pa yo menm k ap batay avèk nou, se nou k ap batay avèk tèt nou. Pandansetan, se yo menm k ap sponsorize gè a. Twa ka sa yo sòti Lèzetazini Damerik, se Kanada, se Lafrans ki sponsorize yo. Ti mesye yo pa konn vwayaje. Kote yo jwenn zam sa yo? Ebyen sa moutre aklè, Ameriken konnen enèji mond lan se Ayiti l ye. Mistikman palan, espirityèl. Ameriken bezwen renouvle kontra l pou l retounen gouvène mond lan ankò. E Ameriken, m sezi sa pou li, li gen 78 an depi l ap dirije lemond, l ap fè lemond abi, vòlè richès. Nou adan lalit Royal ki te rache men avè André Michel ki fè konplo yo touye prezidan Jovenel, men pa gen anyen ki pase, pa gen anyen solisyon. Ariel Henry te di, André Michel te di, depi Jovenel fin mouri, kòman peyi a pral nan yon klou. N ap gade se bandi pran peyi a tout kote, ni zòn Kanapevè, ni zòn la Petyonvil, pa gen kote moun ka viv. E vrèman se bandi k ap dirije peyi a. Jodi a, se pou pèp ayisyen wè, lè yo t ap konbat Jovenel, se pa renmen yo te renmen peyi a, se kraze André Michel te vle kraze peyi a. Jodi a, nou vin pale yon reyalite. Nou vin jodi a, nou vin devan Bini pou madan Lalin te vin fè konplo. Yo te touye prezidan Jovenel, pa gen anyen k ap fèt. Ann ap mande jistis pou Jovenel. Ok, mèsi. E kòm dosye Ayiti a te gentan rive o nivo Nasyonzini, jodi a moun yo desann Ayiti kote ke nivo a rive nan nivo caricom. Nou menm jodi a fè prezidan 20 mwa depi nèg yo asasine l, n ap mande jistis. MVP ansanm avèk tout òganizasyon afilye yo, Projomo, Amijomo, Prasidel, nou menm nou mande pou genyen materyèl pou lapolis la. Kapab toujou genyen yon gwoup militè ki fòme an anti-gang pou akonpanye lapolis la. Men nou pa dakò yo tout. Nou pa pè yo! Nou pa pè yo! Jodi a, si lapolis ap batay, e pou la batay a Vitelhomme, e pou la batay, e pou la batay a Izo, e pou la batay a Babekyou, men pa avè nou nou menm, k ap mande jistis pou Jovenel Moïse, pou yo vin batay. Ebyen se byen konte, mal kalkile pou yo. Mesye, m di nou klè, e pa lapolis ki vin la. nou konnen Fantom 509, mwen m gen kouraj pou m di sa. Nou konnen Fantom 509, se bwa ame Ariel Henry yo ye. Yo te voye yon Nissan Patrol vin maspinen nou la. Yo wè nou kanpe tòf n ap fè sitting nan nòmal. Yo fè bakòp a yon zoreken ki vini pou yo e kraze nou e tire sou nou. E nou menm nou se pitit Bondye lavi a. Nou se pitit Bondye lavi a. Nou pa pou kont nou. Jounen jodi a, nou vin la avèk tout fòs nou, nou vin batay. Jounen jodi a, batay la lanse. N ap di klè, yon moun ki pa ka goumen pa goumen. Yon moun ki pa ka goumen pa goumen. E nou menm nou lanse batay, nou di Platfòm Sitwayen Dèlma, Plasidèl, nou di Kolim, pran Jomo, pran responsabilite nou, ann fè batay la tout bon. Jounen jodi a, yo voye 2 ajan de Fantom 509 vin atake nou, yon zoreken. E fò jounalis ka avèk fòs li. Wè aklè e filme nèg sa yo e nou menm nou kanpe kòm vrè sòlda nou se garye e se piti fòs ginen yo yo pa ka manyen nou sa fè lè nou nan batay nou nan. Gen 18 an nou pa konn anyen n ap kriye dlo a pa ka sèch n ap rele rèl la pa ka etenn N ap kouri, nou pa ka kanpe. Nou chita, senti nou fè nou mal, nou pa ka kanpe. Viktwa pou Ayiti! Pou chèf gang, polisye, oh, Ariel Henry!